an menm fason? Wi, sa k pase Luisa? Kòmsi ou pa gen mari? Nòmalman ou konnen m gen mari wi, sa k pase? Talè, sanwont ou sanwont konsa menm? Men kisa m fè? Kisa w fè? Wi. Talè, pou valè nèg ki gen nan lari, e nan grenn mari m nan menm ou alèz? E nan grenn yo alèz menm? Non machè, ou twò egzajere, ou sanwont anpil wi. Mwen menm? Mwen menm. Dat m pa pran grenn nan men mari w la? Wi, mwen menm ki pran grenn nan men mari w la. Mwen menm Sasou, mwen menm konnen m pa konn depi kilè m pa pran grenn nan men mari w lan non. Ou sonje dènye fwa m te fè w wont lan, si w te gen nen w t ap bay vag deja. Ban m di w, wè dènyèman m al pran yon grenn nan men mari w, li fin pran tan l, li pran san l pou l ban m grenn nan, ou konn sa l fè aprè? Ou pa bezwen pale. Li vin la, li vin fè Ou pa bezwen pale. Si mari m nan te la, si mari m nan te la, l t ap bat mwen pou grenn sa, tande, li t ap bat mwen pou grenn sa. Pou sa w plede la? E, ban m di w pawòl, aranje w byen tande lè w ap pale de mari w nan la. Dayè m pa pran grenn mari w. M vin la pou m di w kite grenn mari m an repo, kite grenn nonm mwen an repo. Si m te kontinye ap pran grenn mari w, Peter t ap tiye m la deja. Non, M pa pran grenn nan men mari w ankò. M pa pran grenn nan men mari w. Esplike m sa. Li esplike w tout bagay. Ou ta rele vre. M di w konsa mari m nan t ap tiye m la deja. Èske w tande sa m di w? Antouka mwen menm kòm m pa t Antouka m te vin kote w la pou w te ka bay sa vag, pou w te ka kite pou w te ka kite mari m an repo, pou w te ka bay kite grenn mari m an repo. Dayè dayè m pa t vin la pou m te vin fè konesans. Wè mari m tou ap tann mwen deyò a. Tonnè boule w ap kraze biznis la cheri. Paske mwen ak mari m nou soufri anpil avan nou rive la, m ap kraze biznis la tande. Dayè tou m pa sa pou m te di w, l ap tann mwen deyò a m ale, m pa nan tout kaka sa yo. E, demwazèl vin pale. Wi men mwen sa w genyen ankò monchè. Sa k pase? Sa k pase, sa w tande a. Ou di mari w deyò a, pa vre? L ap tann mwen deyò a. Fon ti tann. M pa ka rete ankò. Sa l ap tann mwen kote? M santi m ta fout manje w la. Sa w ap tann la sè m? Fouchèt oubyen kiwdan? N ap wè. Oubyen kouto tou? N ap wè. N ap kwaze. Gade. Cheri, kote w pral la? Ou wè menm, m pa ka nan pale anpil. Ah? Mwen m pa t vin la pou tout bagay sa yo menm. Fòk mari w la la, tann mwen la m ap vini. Pa deplase, nou youn pa deplase la m ap vini. Yo atis, e ou ka bay grenn nan men? Wi e nan menm wi, e nan menm wi manzè abitye vin pran grenn. Wi, m tou bay manzè grenn. Epi, bon dènye grenn m bay manzè, ou pa t la lè sa. Ou te pati manzè te di m konsa, ou pa la e mwen k pou ba l grenn. Kèm vle m wè manzè piti semèn nan wi. Ey banm diw sa w fè a ou pa konnen l? Li te yon moun ki pou vin touye m la wi. Ki mele m? Genlè e mari w nan ki tal touye deyò a wi, ou pa janm konnen. Kòm se pa nou antre, nou ap peye ti nèg la kòb komès li a, gade yon tenten, bann vòlò. VS Design, mande Vwap Mix si m fè manti a. Si bann mwen ap byen jwe nan ban devan se gras manti a. M pa nan kache men voye wòch mezon fanm djanm souple. Yon fanm ki pap janm may pou ban mwen fann djanm souple. Sou beat sa, omaj e merit a Languicha. Janm fanm alèkile se yanmi yanm yo kalon ti cha. Hey hey, se di m ap di ou poko konnen. Gen sila k pa achte epi kanpe k ap tann monnen kisa? Se pa enkoni moun ou konnen. Lè 7 mare 14 se sèl pou mizik m ap bougonnen.